Omwen pou m fè kèk acha, sa te pran youn de mwa, plizoumwen. Lè m soti nan lari menm, se machann yo ki te montre m pale kreyòl. Paske m sonje, lè m te rive, m di m ap soti chak jou pou m pale, konsa m ap aprann lang lan pi rapid. Epi, lè ou konnen, lè w ap negosye pri, sa ankouraje w pale pi byen lang lan, paske si w mal pale, w al mal peye tou. An gwo, se sa. Ebyen, e yon ti mesaj pou Ayisyen k ap viv o Brezil yo, ki mesaj ki l t ap ye? Monchè, sa se yon bon kesyon. M t ap sijere yo konnen Brezil, afwo-brezilyen tou. Anpil Ayisyen ki ale o Brezil, pafwa yo pa, kòm Brezil gran, yo pa ale nan zòn sa yo ki gen sous afwo-brezilyen tou. Mwen santi sa, m ta renmen fè yo fè echanj sa. Gade yo fè echanj sa tou. Menm jan mwen vin isit pou fè, m ta renmen lè yo ale o Brezil, wi, yo al pou travay, pou fè lòt bagay tou, men yo ka travay avèk kilti pa yo tou. Mwen kwè Brezil gen yon espas pou fè echanj sa tou. Gen anpil Ayisyen ki enterese nan kilti ayisyen lòt bò, e ki ta vle fè echanj avèk Ayisyen ki enterese nan kilti afwo-brezilyen tou. M santi se yon bagay ki m t ap sijere yo sa, epi bon chans tou, kenbe djanm, epi m swete n ap kwaze. Èske ekip nasyonal brezilyèn nan, èske lè yo pral jwe, èske yo pa rele yon ougan, yon manbo, vin fè yon frape pou yo? Paske foutbòl la li pirman mistik. Ou dakò avè m? Èske ou pa gen yon ti konesans sou sa ditou? Monchè, m poko okouran, men sa ka rive kiyès yo rele pa t reyisi fè maji an mache non. Paske bagay la di dènyèman. Si yo rele kèk moun, moun nan pa vle montre figi l paske li di monchè nou pa t reyisi. Men èske maji a mache anpil o Brezil? Monchè, nan nivo foutbòl, nou pa konn pale anpil de sa vrèman. Paske petèt sa ki fè nou vin pran 5 fwa koup di mond, vin fè nou koni nan foutbòl, se yon lòt eritaj afro a, men ki nou rele ginga. Se jan ou bouje kò w. Li nan sanba, li nan kapwera, li nan voudou brezilyen, nan unbanda, nan kandomblè. E li menm li responsab pou jan nèg yo jwe. Se pa nesesèman mistik aspè a, men se kòporèl la. Lè ou danse konsa, ou ka fè kèk mouvman ki pafwa yon lòt nasyon pa konn fè l. E m santi, epi anpil moun konn pale de sa o Brezil, ke yo itilize sa ki nou rele ginga, ki se kadans sa a, pou jwe foutbòl. M pa twò bon non, m pa twò bon non. Men kanmenm ou konprann. Sa vle di, nan kapwera yo fè konsa, wè, tan, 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 tan. Nèg yo, lè yo jwe foutbòl, yo jwe konsa tou, ou konprann sa m di w la? Yo pote sa ki nan kilti nou nan foutbòl depi lontan. Pele, tout nèg sa yo. Sa ka rive kriz nou gen la kounye a la, se paske yo pèdi, yo bliye tòl kay Mimi, yo bliye kote yo soti tou, yo bliye lakou sa yo petèt. Sa se youn nan rezon. Pafwa yo al nan pisin, yo al fè gwo kòb, sesi, sela, pran plezi yo, pafwa yo bliye kote yo soti e poukisa yo la nan seleksyon brezilyen. Se sa m wè patikilyèman, ou konprann? Ok, dakò. Sa se maji pa nou. Ok. Gwo mèsi a ou menm. Anfòm. Gwo gwo mèsi a ou menm. Mèsi anpil. Non, se yon plezi, monchè. Ok, dakò, anfòm.